pase la? Lakay la bidon mal la. Kote misye vè la? Kote li ye la? Kote, kote? Poze w, monchè, poze w. Nou gon bagay pou n di moun yo. Ki bagay li ye? Ki bagay li ye la? Ou pa konnen gon feyton k pral demare la pi rèd anba chanèl la? Ki chanèl? La Vie Drôle Innocent TV. Ah! M pa t konn sa non. Hein? Ki moun ki planifye l? Oh, bagay sa monchè, ou konnen se Belize Nathan ki planifye feyton sa. Epi, li pral dewoule anba chanèl la, ti gason. Anba chanèl La Vie Drôle la Wi, wi, monchè. La Vie Drôle TV. Wi, monchè. E ki jan l ekri menm? Gen moun. Non feyton se pa lòt ke Les 7 clés du succès. Ah, ki moun k ap jwenn kle sa a? Nan men w l ap ye, monchè. The Seven Key of Success. Woy, m ap di nou, pase abòne ak chanèl La Vie Drôle la wi. Feyton sa m pa ta renmen pou nou rate l. N ap jwenn gwo bout tonton aktè ke nou pa janm rekonèt. Pi rèd, ti gason. Pi rèd. Sa vle di la, pase wè nou chanèl La Vie Drôle, Innocent. Epi nou pa la pou nou rete, nou pa la pou nou rete.